jodi a la, m te pito al di se li menm ki voye m. Men m pran tout dèyè nèg yo nèt. Mwen pa ka jwe dous. Gade, sa gade. Nèg yo pa nan sanba. Gade yo. Sa la, mesye. Poze, papa, sa ki Nou la? Nou la. Tounen la. Ki bò w pral la? Frè m nan t voye m la, wi. Kisa l voye w fè la? Li di konsa, pou m bwè kleren avè nou, jodi a m gen anpil kleren. Wi, nou gentan gen yon bagay la. E wi. Men chita. Ban m chita. Sa ki papa? Wi. Pa sou. M pap sou non. Ou pap sou. Sa misye gen la? Sa misye gen la? M pa konprann wi. Pran yon lòt ankò, pran yon lòt ankò. Sa misye ap mare dan. Sa misye gen la? Pa di l anyen. Bon santi w. Zòbòt. Gad misye gade. Sa k pase? Tek tek m bwè. So. Talè. Bon. Sa l gen la? Sa l gen la? Pa konn tande. Bon. Talè, talè, talè. Chita mabou, chita, talè. Sa l gen la? M santi tèt m ap vire. Gad sa misye fè m, gad sa l fè m. Talè, w ap bwè dlo? M pa bezwen dlo. W ap pran lòt kou ankò? Wi. Ou pa di m e fò l ap gwo la? Wi. Men sa k pase? Paske, oh, sa misye ap ban m la? Lè l te voye m la. Li te voye m la, wi. Sa w di la? Sa w di la? M wè nou de a, nou tou de ankò, wi. Oh! Sa misye vin sou la non. Ou jwenn la. Enben, misye sou mwen, m prale kite l la. Ou jwenn la. Si m te wè frè misye a, men, si m ta fè frè misye a la, misye, men. Misye ale. Ou jwenn la. E la misye vin la, misye vin bwè kleren, misye. Ti gal. Oh. Yo, Babou, m pa vle pou yo vin di nou tiye misye paske m pa konn kijan misye te sot lakay li. Sa, misye gen dwa pa manje depi maten, men. Manje l pa manje. Yo, Ti Kal. E pa e kat pè tenis ou met nan Gad sa l fè, gad sa l fè. Gad sa l fè. Ou wè sa k nan pye m nan? Adidas wi. Misye varye. Non, misye varye. Konbyen sa ye? Nice. E sa, konbyen sa ye? Sa e kat wi. Oh! E pa ti kal ki atè a la? Manti. Sa misye gen la? Mesye sa nou fè nèg la la mesye? Se pa ou k voye misye? Kòman mwen k voye nèg la? Non, Kounya nou kenbe nèg la nou ap bwè kleren kounya. Misye di nou voye l baz. Kòman? Nèg la frè m li m pap janm voye l la non. Wè wè sa misye ap fè. E misye di ou voye l wi baz. Non, non monchè l pa konsa. Li pa konsa. Nou kenbe nèg la nou. Èske nou konnen nèg la konn bwè kleren? M pa konnen l konn bwè kleren men oh. Kounya gad sa nou fè nèg la. Yo m ap konn ale tande men. Mesye men nou pa pral avè m? Ki bò nou pral avè w la baz? Oh, mesye n ale mesye. Fin voye nèg la sou ap vin la Kòman sa? Mesye nou pa pral avè m? Non frè m, jwe man wa wa tande papa. Ah, konsa nou fè l? Maten min m pa wè ti kal men kounya m sot achte yon pen la pou m pote ba li m pa ka wè l m ap chache l m pa ka wè l tèlman l frite min tèlman l frite min. Oh! Sa pa ti kal kiyès k ap trennen ti kal la? Talè ban m al gad kiyès. Mwen kat. Eh Soka! E pa ou k ap trennen nèg atè a la? Kòman sa tonton? Ou wè nan baz la misye ale l al bwè kleren nèg yo kite l nan men. Depi maten m ap fè kè sansib pou li, m ap al achte pen pou m ba li. Misye menm pou kleren l fè visye wi tonton, menm pou kleren l fè visye tou. Gad figi l atè. Depi maten m ap soufri pou misye la, pou m al achte pen pou m ka ba li. Menm pou kleren misye. Pa wè m te di m sou, pa nan grimas. Men gade.